Madam, mesye, bonjou, bonswa. Ou sou chanèl Lakay Info News. Donk, enfòmasyon ki fèk tonbe jounen 6 janvye 2023, fè kwè ke Sexy Joe, ki se mayestwo k ap jwe pyano andedan Disip, fèk kidnape sou wout Matisan pandan yo t ap soti jwe yon bal Kavayon Okay. Pandan y ap pase sou wout Matisan, yo kidnape Sexy Joe, ki se mayestwo k ap jwe andedan Disip. Donk, enfòmasyon ki fèk tonbe fè kwè ke Disip ta gen pou antre Etazini jounen jodi an, al jwe yon bal anfas Klass. Sa vle konprann ke djaz la pa gen chans vwayaje paske yo kidnape pyanis yo rele Sexy Joe a. Fè ke Disip pa gen chans pou li rantre al jwe jounen jodi an ki se 6 janvye 2023. Donk, n ap mande ke tout fanatik yo rete vijilan. Donk, rete sou paj sa pou nenpòt enfòmasyon nou ap pase pou nou kapab rete, fè w rete konekte ansanm avèk nou pou nenpòt enfòmasyon ki tonbe pou nou kapab gen chans jwenn li. Abòne avèk.